Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Pandan tout semèn sa la nan kòmansman mwa jiyè a, yonn nan kesyon mwen resevwa plis, sitou de moun Brezil ki ap rantre moun yo Ayiti, se Jonas, mwen transfere dosye m nan sa gen plis ke yon mwa, jiskaprezan mwen poko janm tande anyen, e yo te di se sou yon mwa yo ap analize dosye yo. Yonn nan bagay ke mwen toujou fè nan videyo m yo, se pase enfòmasyon an klè e jan l ye an, san kreye twòp sansasyon ladan l. Reyèlman, ministè jistis te pale de 30 jou, lè yo t nan fòmasyon ke yo te fè a, kisa yo te di egzakteman? Previzyon yo, se analize dosye yo nan 30 jou, men si nan kòmansman an yo genyen anpil anpil dosye, sa ka rive ke yo pran plis jou pou yo analize yo. E nenpòt moun k ap swiv dosye sa kapab konnen ke nan kòmansman an, se pa 2 dosye yo resevwa. E daprè evalyasyon pa m, se si e sèten ke yo resevwa lontan plis ke 5000 dosye. Pa bliye Ministè Jistis pa pibliye yon chif ofisyèl sou sa. Sa se mwen menm daprè evalyasyon mwen fè lè ke mwen pale avèk anpil moun ki transfere dosye, lè mwen konnen jan anpil moun t ap tann pwosesis sa pou yo kapab rive rantre fanmi yo ki Ayiti. Si ou deja transfere dosye w lan, jodi an pa gen anyen ke w ka fè ke rete tann. Lè yo rive nan dosye pa w la, pa rapò a dat ke w te transfere l. Dosye ke yo kòmanse analize kounye a la, 18, 19, 20, 21, 22 me, anpil nan dosye sa yo ki te transfere nan dat sa yo, yo deja analize, Kèk ladan yo deja apwouve, gen prèske 200 fanmi ki deja genyen non yo pibliye nan jounal ofisyèl peyi an ke yo deja apwouve, e gen yon ansanm de lòt ankò ki deja apwouve men non yo poko pibliye. Sèlman jiskaprezan, moun yo ann Ayiti ap rete tann pou ke konsila, anbasad la rantre an kontak ansanm avèk yo pou yo kapab al pran viza. Depi dosye w te deja pwotokola, rete tann, swa yo voye mande w dokiman, swa yo apwouve w, swa yo pa apwouve w, men si w te fè dosye w lan apati de 23 me e pi devan, li fò pwobab ke yo poko rive sou dosye pa w lan, paske yo gen anpil, anpil demand e y ap avanse au jour le jour vè dosye yo nan 2 premye semèn yo, se pi fò dosye yo transfere nan 2 premye semèn aprè ke pwosesis lan li te kòmanse an. Jan m toujou di anpil moun, ou poko gen pwosesis, ou pa t gen espwa ki lè moun ou ap antre, kòman moun ou ap antre. Kounye a la, ou nan yon pwosesis ke gouvènman an mete, ou nan yon pwosesis ofisyèl, kote nonb de tan an pa depann de ou menm, menm ke w te fè l pou kont ou, menm ke w te bon moun fè l pou ou, nenpòt moun ki fè l pou ou an, l pa kapab gen yon enpak sou nonb de tan ke y ap pran pou yo analize dosye an nan moman. Sèl opsyon ou genyen, se rete tann. Menm ke yo te di ke yo ka analize dosye yo pandan 30 jou, men nou konnen yo resevwa lontan plis dosye ke yo te panse nan kòmansman pwosesis lan, rete tann o moman opòten, y ap analize pwosesis pa w la, y ap ba w yon repons, e lè sa moun Ayiti an ap gen sèlman pou l rete tann, yo rele l pou l vin pran viza. E moun ki Ayiti yo tou ki konnen yo deja apwouve yo tou, nan moman se sèlman rete tann ke anbasad la kontakte yo pou yo kapab vin pran viza, aprè pou yo achte biyè yo pou yo vini Brezil. 2 dimanch pase nou pa fè live, dimanch pwochen se sur et certain ke nap live pou nou pote anpil anpil nouvo enfòmasyon pou ou, nap tann ou dimanch aprè midi. Non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil nap wè nan yon pwochen videyo.